Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Si se premyè fwa w, m ap di w byenvini. Non pa m se Sylveline 509. Si se dezyèm fwa w, m ap di w mèsi paske w retounen. E si w ap gade videyo, si w poko abòne, please pa bliye abòne epi pataje l avèk zanmi w. Jodi a nou pral pale de Bath and Body Works epi n ap pale de Victoria's Secret. Nan bò sa mwen genyen Bath and Body Works, nan bò sa mwen genyen Victoria's Secret. Mwen achte sa yo nan semi annual sale Victoria's Secret genyen an avèk Bath and Body Works. Semi annual sale nan kisa li ye? Se yon espesyal yo bay chak mitan, chak nan mitan ane an. Yo desann bagay yo a 50% a 75%. Si w achte dirèkteman nan store lan, w ap peye yo a 75%. Si w achte an liy, w ap peye yo 50%. So, liy sa, tankou jan m di nou an, se Bath and Body Works. Lè w achte nan men Bath and Body Works, li vini nan bwat sa, nan katon sa. E tout bagay yo vini yon sèl kou. Se sa fè mwen renmen achte nan men Bath and Body Works. Victoria's Secret, mwen vrèman renmen spray yo, but shipping yo an vrèman pa bon. Paske si w achte 50 bagay, y ap fè livrezon an petèt 20 fwa, 50 fwa. Si w achte nan men yon sèl moun, ou ta sipoze jwenn tout bagay yon sèl kou. Non, yo pa konsa. Yo pa konsa, yo fè livrezon an, petèt ou resevwa, pa egzanp, si w achte 5 bagay, ou resevwa youn, apre sa ou resevwa de, apre sa ou resevwa youn, ki vrèman, vrèman nèvan. So, Bath and Body Works pa konsa li menm, li voye tout bagay yo ba ou nan yon sèl bwat, epi tankou jan nou ka wè, bwat la vrèman, vrèman bèl pa anndan. Epi tou, yo voye resi ba ou, tankou jan nou kab wè, mwen peye pa m yo a 7, m pa konn si nou rive wè byen. M pa konn si nou rive wè byen. M ap eseye pran foto a voye montre nou. Gen kèk pwodui mwen peye a 7 dola 75 santim, gen lòt mwen peye a 6 dola, gen mwen peye a 8 dola 25 santim. M ap eksplike nou kiyès nan yo mwen peye a 6 dola e kiyès mwen peye a 8 dola la. But, tankou jan m ka di nou an, tankou jan m di nou an, si n achte an liy, n ap peye 50%. Donk, mwen peye pa m yo 7 dola 75 santim paske mwen achte an liy. Si w ale dirèkteman nan store, w ap peye chak grenn sa m pral montre w la a 5 dola. But, nòmalman, spray sa yo te vann 14 dola 99, ann di 15 dola. Yo desann yo a mwatye pri, ki vin fè 7 dola. Ankò, pi ba toujou paske nan store lan dirèkteman yo desann yo a 5 dola. An nou kòmanse avèk videyo sa. M espere w ap renmen l, e si w renmen l, please pa bliye abòne epi pataje, ba l yon like. So, anpil nan nou konnen ke mwen renmen White Jasmine anpil anpil. Sa se yon losyon ke m vrèman, vrèman renmen e m ap toujou genyen nan koleksyon m. M ap reachte l ankò paske tankou jan nou ka wè li prèske fini. Losyon sa mwen use li anpil pou m ka melanje avèk pafen paske li genyen yon ekip engredyan ladan l ki rann li vrèman, vrèman kòmsi vrèman santi bon, vrèman suave. Li genyen, pa egzanp, coconut ki se kokoye, li genyen tou flè jasmen. Mwen gen anpil pafen ki genyen kokoye, mwen gen anpil pafen tou ki genyen flè jasmen. Donk, lè m ap mete pafen sa, m toujou gen tandans mete krèm sa sou po m avan mwen flite pafen an. So, tèlman mwen renmen l, spray an te desann a 7 dola, swa 25 santim, so mwen achte spray an, epi tou mwen achte savon an. Sa se savon an, sa se spray an, e sa se losyon an. So, imajine w, ou fin benyen avèk savon an, ou pase losyon an sou, apre sa ou flite spray an. W ap vrèman, vrèman santi bon. E sa, losyon an konn ban mwen petèt yon afè de 5 a 6 èdtan sou po m. Alò, sou po m, evidaman, paske se yon losyon li ye. So, mwen pa pral di nou konbyen tan spray an ban mwen paske mwen fèk genyen l, but yo toule twa genyen egzakteman menm sant lan. Nòmalman, ou konnen yon losyon, yon spray, se pa bagay ki pral ba w anpil tan. Apre 3 a 4 èdtan, sant li ale. Paske se body mist yo ye, yo pa vrèman pafen. But krèm nan, wi, li toujou rete sou mwen an bon bout tan. So, m espere spray an avèk savon an, lè m melanje toule twa sa yo sou mwen ansanm, li pral vrèman ban mwen yon sant ki vrèman agreyab e ki, m te ka di dire. So, sa se White Jasmine from Bath and Body Works. Ok, nou pral rive nan pati favori m. Sa yo tout te vann 14 dola 99. Si w achte 3, y ap ba ou youn free. But mwen menm mwen peye yo a 7 dola 25. E si w ale dirèkteman nan store lan, w ap peye yo avèk 5 dola. Sa se coconut pineapple. Sa se coconut hibiscus or hibiscus. Sa se coconut palm. E sa li menm se coconut. An nou kòmanse avèk sa mwen renmen. Mwen renmen so far. Wow, an nou kòmanse avèk sa ki se coconut pineapple. Timoun, sa santi bon anpil. Anana vrèman domine. Lè m di domine, domine anpil. Se tankou anana fresh ou fèk kale, ou fèk koupe. M ap panse avè l dlo anvi soti nan bouch mwen paske sa vrèman gen sant anana. Tout sa m pral montre nou la yo se 236 mililit yo ye. So guys, si w renmen sant fwi, w ap renmen sant sa. Si w renmen sant anana, w ap renmen paske anana vrèman, vrèman domine ladan. Kokoye an domine ladan tou, but pa vrèman anpil. Anana plis soti ladan. Mwen vrèman renmen, vrèman, vrèman renmen sa. Mwen ta ka di w nan kat sa yo, se sa mwen gentan santi mwen damou depi sou pou e sant li. M te ka di w yon lanmou a premyè sant. M pa konn si m di byen. Ok. Dezyèm favori m, sa se coconut hibiscus. Wow. Sa gen sant kokoye avèk sant flè. But, flè lan egzakteman pousantaj, m te ka di yo mete egzakteman pousantaj flè, egzakteman pousantaj kokoye. Sa pa tèlman, tèlman fò. Sa se yon sant ki vrèman fresh, ki vrèman sweet. Kokoye a soti 50% e flè lan soti 50%. Coconut hibiscus, guys, santi bon anpil, anpil, anpil. So, si w ale nan yon store, pran sant yo, w ap renmen yo. Sa li menm li se coconut palm. Sa genyen sant palmye avèk kokoye ki melanje, ki vin ba w yon sant ki vrèman, vrèman agreyab. Wow! M p ap ba nou manti, sa vrèman, vrèman santi bon, but kokoye an pi domine nan sa ke palmye an. So, sa w ap vrèman, vrèman pran sant kokoye an. Ok, sa vrèman pur. Sant kokoye an vrèman pur ladan. E m sonje m te di nou, m ap di nou kiyès mwen peye 6 dola lan e kiyès mwen peye 8 dola lan. Sa se sa mwen peye 6 dola 25 santim lan. Sa se sa mwen peye 8 dola 25 santim lan. Sa li menm, yo rele l coconut milk. Sa se egzakteman ji kokoye an. But, sa m te ka di nou, lè m pran sant li mwen menm, li gen yon sant kokoye melanje avèk sitwonèl, melanje avèk kanèl. Kanèl lan vrèman, vrèman soti ladan. E sa gen diferans avèk lòt yo. Sa, pa bliye mwen di nou m peye sa 8 dola 25 santim, sa te pi chè ke lòt yo. Guys, sa gen, wè lòt yo, yo koulè blan. Alò, spray an, ban m montre nou. Spray an koulè blan. Pa kont, sa egzakteman koulè blanch, menm jan avèk lèt kokoye an. Si w flite l sou ou, ban m eseye flite l nan po m pou m wè si m ka montre nou. Èske m ka flite l nan po m? Ok, m ap eseye flite l nan tèt sa. Èske nou rive wè? Sa gen egzakteman menm koulè avèk lèt kokoye an. But, oh my God, sa gen sant sitwonèl, kanèl. Se tankou yon labouyi lèt ou fè, m di labouyi vèt. Se tankou yon lèt bèf ou fè, ou mete kanèl, ou mete sitwonèl, ou fè lèt la byen santi bon, byen bouyi pou pral lage kèlke doumbwey ladan. Doumbwey? Kèlke bòy ladan. Se konsa mwen wè sa. Sa vrèman santi bon. Anpil, anpil. Vrèman, timoun, sa vrèman santi bon. Si w gen chans pou mete nen w nan spray sa yo, mete nen w ladan yo, pwofite de okazyon sa ki se sèl, semi annual sale lan, paske pri an vrèman desann. Nòmalman sa yo konn vann 14 dola 99, dakò? Sa yo m sot montre nou yo se Bath and Body Works. N ap kòmanse avèk Victoria's Secret kounye a. Victoria's Secret yo yo menm, se menm bagay la. Sa yo te vann, mwen kwè 7 dola 99, yo te desann yo a 5 dola 99, yo vin desann yo ankò a 4 dola 99, yo vin redesann yo kounye a 3 dola 99. So m achte chak grenn sa yo a 4 dola. Sa rele White Diamond, non, Diamond Petals. E sa vrèman floral, sa gen sant flè, sant woz, e sa vrèman sitou, vrèman goumand. Mwen renmen sa tou, ok? Sa vrèman, vrèman santi bon. Malerezman sa yo nouvo, mwen pa vrèman ka di nou konbyen tan y ap dire. But wi, yo vrèman santi bon, sitou nan sale sa ki gen la pou 3 dola 99, I'll go for it. Sa li menm li rele Victoria's Secret Fresh Jade. Wow. Sa vrèman, yo kategorize l pami goumand. E mwen menm mwen pa vrèman wè l goumand. Mwen wè l plis fresh, clean. Lè w pa anvi mete yon bagay ki fò sou ou, fèk sot benyen, ou pa pral ankenn kote, w ap just, you know, ou lakay ou, w ap enjoy ou avèk fanmi ou, e ou ka toujou mete sa sou, sitou lè solèy la vrèman, vrèman fè cho. So, mwen achte sa 3 dola 99, li ankò mye si w achte yo a tout losyon an. Paske losyon an pèmèt spray an ba ou plis tan toujou. Victoria's Secret Marine Splash. Sa vrèman santi bon, floral, fresh. Li gen pamplemousse ladan. Anpil nan nou konnen ke deja mwen renmen pamplemousse kòm engredyan, an anglè yo rele l grapefruit. But yes, mwen renmen sa. And, m ap di l ankò yon fwa, 3 dola 99. So, li bon, li bon anpil. M konnen m te montre, dènye sa m pral montre nou an la. M te montre nou li deja nan premye videyo mwen te montre nou deja nan premye videyo m te fè, e kote m t ap pale de Victoria's Secret yo, but mwen remontre nou li ankò tèlman mwen renmen. Krèm sa rele Warm and Cozy Sun Daze. Sa se liy pink, pink toujou se menm jan Victoria's Secret, guys. Sa santi bon, anana, kokoye, vani. Wow, sa vrèman, vrèman santi bon. Se yon krèm mwen fèk achte, yo desann li a 3 dola 99, mwen reachte l ankò, malerezman l poko vini. E m achte l a tout spray an, paske sa vrèman, vrèman, oh my God. Sa santi bon anpil. M pa ka sispann pase krèm sa sou mwen, m pa ka sispann pran sant li. E depi m pase l sou mwen, moun toujou di m, wow, mwen santi bon. Timoun, sa vrèman, vrèman santi bon. Wè, m fèk achte l, m kwè l gentan rive la. Guys, se te videyo sa mwen te pote pou nou pou jodi an. M espere nou te renmen, m espere nou te enjoy li, e m espere si w renmen Victoria's Secret, w ap pwofite de semi-annual sale sa ke yo genyen an. Mèsi paske w t ap gade videyo sa, e pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi w. Bye, n ap wè nan lòt videyo a. Mwen renmen w, pran swen w. Ciao.